Tanounoun. Ki Tanounoun misye ap vin di m la? Ah, misye, ou pa wè Tanounoun pou mwen, men. Yo. Lage bagay la monchè, sa misye gen la, yo, pa fè kaka la non frè, si w fè kaka ou ka pran li wi frè. Ye. Yo, ba l, ba l, ba l. Sa se Tanounoun sa ye wi men. W ap pran pou bay Tanounoun men. Misye gen lajan men. Bay Tanounoun sa mwen. Non, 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 frè, pa mete sa frè. E sa ou mwen. Ou pa nan mwen, mwen pran sa pou frè, pase. Ah, w ap bay Tanounoun yo mwen. Pa fè sa monchè, pa mete pa monchè. Yo, gen polis nan lari a wi frè. Ye, w ap bay Tanounoun yo mwen men. Ye, bay Tanounoun sa pou mwen men. Ay. E pa yon tan deja menm ansanm tou la. E pa misye, e pa met nan bòl misye. Yo sa k gen frè? Nèg poze. Bon ki kaka w fè la yè? Hein? Kisa w fè la yè frè? E pa mwen m fè yon deal avè w frè, epi ou pran 60 pousan w ban m 40 pousan menn. Sa k gen? Yo m pa nan tete sa frè, wè sa m di w la, lè m fè yon deal 50 50 li ye, wè sa m di w la e. Mwen m konn kijan m ye deja frè. Ya pa gen cho non, m ap tcheke w pita lakay ou a. Non, m gon ti bagay ankò m ap pase, wè sa m di w la e. Ya pa gen cho non. Ya, wè sa m di w la. Ok baz. Yow men, wè sa m di w la e. M gon ti rès m ap pase pita men, wè sa m di w la. Ya pa gen cho non, m ap tcheke w baz. My nigga Kevin, sa k gen la? Ok, yo, yo, gon patnè ki vin kote m la e frè, wè sa m di w la. M ap pale avè w pita men, m ap rele w men. Pou n pase rès deal la. Mwen pa gen cho non frè. Ah wè, mwen ale. Yo, sa gen frè, m gen lontan ba w frè. Yo, pale m de ou non men. Ha! Yo, nèg poze frè, sa m di w la, nèg poze. Ou wè sa, ou konn ki negos m ap mennen deja monchè. Yo, m gen news pou ou papa. Kijan sa? Ou konnen gen de twa jou depi m pa pale menn. Ou pa m pa gen news ou menm. Yo, mwen k pou di w la menn, tèlman m ap byen pase nan moman an la menn. Kijan sa menn? Yo. Ou pa mande m koze patnè. Yo, m gon fanm la patnè. Yo, bagay serye. Ou konn tande bagay serye, bagay. Mèt fon ti tann mwen la. M pral chache madanm mwen menn. Yo. Bagay nòmal menn. Yo, ou konnen bagay negos m regle frè m m pa tann la pou anpil tan non, wè sa m di w la. Wè madanm mwen lè l vin la menn, w ap sezi wè. E vre menn. Tann mwen la, m pral M ap tann ou frè, m ap tann ou wi. Wè, ou mèt tann mwen la. Menm si w wè de twa minit pase m ap tann ou. Bon men ok frè. Ah non, tenten misye li menm li janm gen fanm. Nèg ap mache nan lari tout bagay ap fè li di konsa l gen fanm, li gen fanm, li janm gen fanm, vakabon misye ye. Se yon bèl fanm li ye m ap pran l nan men l. Waw bebe, m pral prezante w avèk yon zanmi m nan. M sot kwaze avè l nan lari a, lè m ap esplike l de madanm mwen ke m gen yon bèl fanm, li di m se manti m ap bay. M pral prezante w avè l. Sa w panse? Dat menn! E pa pou dat nèg la mete m kanpe la non menn. E misye konnen m pa gen tan pèdi frè. Wè sa m di w la, mwen bay de kòs pou m regle. Misye konnen m pa gen tan m pèdi menn. Tann m ap fè wout mwen frè. Bebe ou konnen zanmi isi e trèt yo ye, fò w fè pridan. Ou di w pral mennen m rekonèt yon moun, so ou pa konn moun nan ni an pit ni an piti. Wi, m konn sa yo ye men mwen m byen avè l non. Wi bebe, so misye se yon patnè ke m rekonèt depi lontan, nou byen lontan, so m pa kwè misye ka fè m yon bagay ki plis depase. An palan de sa menm, ou bèl anpil wi. Mèsi cheri. Ay bèl bebe sa. Pa fè pridan bebe. Yo, madanm kòman w ye? Wè m tounen menn. Yo baz, pa byen avè w non frè, sa m di w la. Sa pase menm? Pa dat ou mete m kanpe la non. Yo frè, m pa byen avè w non frè. Sa fè sa menm? Pa dat ou mete m kanpe la non non. Ah monchè menn, sa se madanm mwen m t ap pale w la. m pa t di w m t al dèyè bèl bebe a, man. Yo, sa e menaj ou, man. Yo, e vre, man. Bèl ti madanm nan sans mwen. Ou gen bèl moun nan men w. Ou konnen m pa konn fè lèd chwa. Yo, bagay serye. Gen bèl moun wi, frè. Cheri, se de misye m t ap pale w la. Bèl ti pitit, kòman w ye? Anfòm. Ya, men sa k gen, frè, sa k regle cho? A, ou konnen, papa. Ou fè bèl bagay. Ban m vag dèt, monchè. Bay vag, man. Ah, monchè, depi w fin achte machin, ou ban m vag, monchè. Yo, yo, gen bèl moun nan men w, frè. Fè ti kanpe la. Mesye, fè ti kanpe pou m bò isi. E bon kote m pran, e bon kote m pran, eh. Ou wè sa m di w la? Eskize, cheri. Telefòn w ap sone, frè. Oh, m apèl. Fon ti, ba misye yon ti blag toujou, so m al, m al, m al. Ya, ya, m ap jere byen pou ou, wi. M ap jere byen pou ou. Bèl ti pitit, kòman w ye? Mwen byen. Ban m di w. Bèl ti pitit, kòman w ye menm? Mwen byen. Kòm m potko prezante m, non pa m se Kervens. E non pa w? Adeline. Oh, gon bèl ti non wi. Ban m di w, kijan w fè al tonbe anba misye, anba grapyay sa? Hein? Misye pa konnen e pa fanm non. Misye pa konnen e pa fanm vre non, ou wè sa m di w la? Annik fin pran yon bagay epi l ale. M pa bezwen konn anyen nan sa w ap di an, mari m pou mwen. Poukisa w oblije ap bay tout pawòl sa yo sou li? Hein? M konnen nou byen wi nou menm. Depi nou wè 2 moun ansanm nou bezwen kraze fwaye. Mwen menm kite mari m la, mwen menm mari m mari mwen menm. E sa fè w te mande l pou rekonèt madanm li an? Ou te bay tripotay? Cheri, e pa tripotay non, e pa tripotay non. Wè sa m di w la, m konn misye byen, ou wè sa m di w la? Ou wè depi lè misye fin achte machin sa, li ban m vag. Depi n piti wi ma misye. M renmen mari m, m renmen mari m. Donk m pa wè moun ki pral ban m tripotay si m pou kite l. Ou wè sa m di w la, e pa tripotay non, e pa tripotay. Ou wè sa m di w la? Sa l ye, sa l ye? Misye konsa l ye, li pa janm ret a fanm. Li pa ret a fanm, depi m renmen mari m, m ba l love, mari m ban m love, n ap rete. E vre? Ou wè di m tèt ou sa tande. Yè m te di m t ap rele w men ou wè m pa t ko rele w paske m te sòti a madanm mwen la. So e pandan m nan lari a la epi m wè apèl la. Wi, di m non sa k ap fèt menm, kòman sa ye? Ok, ok, ok. Men ou konnen m p ap ka desann anba jodi a menn. So m a madanm mwen la epi tou nou p ap ka twò rete twòp pale nan telefòn nan menn. Yeah, depi m antre lakay so m pa konnen m ka ba w bri epi n ap tounen pale menn. Yeah, pa gen cho non la. Mèsi pou apèl ou menn. Wi bebe, so e patnè a ki te rele m, patnè k ap jere biznis an pou mwen an. Se misye ki te rele m la so. Di m non Kevin, ou jere tout bagay. Yo pa ba w manti, ou gon bon fanm nan men w. Gade misye, yo. E chal ki devan w la wi menn. Ah monchè menn, ou konn kòman tout bagay ye menn. Jere l wi. Oh. Jere l wi. Byen rèd monchè, si m pa t ap jere l la papa. Anndan kay. Chal. Baz. Sa m di w la, ou jere l wi. Oh, ah monchè menn, yo. Gade bagay madanm mwen menn, bagay nòmal wi frè. Yo, m pale madanm ou de ou wi, m di kijan w bon. M konn w ap pale l de mwen menn, yo, ah monchè. Kijan w konn ap jere m wi frè, wè sa m di w la. Yes, ah monchè. Ya men, m pale l de ou wi. M di w la, m di w se yon bon nèg ou ye. Ap jere m, ti bwason sa m di w la, ou bon nèg ou ye, wè sa m di w la ye. Yo, oh. Jere li frè. Ya, ou pral marye lòt semèn nan vrè baz. Ou konn bagay yo menn. Mò damou. Oh, pa damou. Ya menn. Yes. Enben, yo. Patnè m konnen m pa t ka pa vin moutre w madanm mwen menn, so. Pa cho non baz, m toujou nan baz la. Men pwoblèm ki pase la menn, gon bagay m pral regle la menn, so. Nou fin pale menn, m ap deplase menn. Pa cho non baz. Kontan frè m, mèsi w pale madanm mwen de mwen. Men baz mwen, m ap tcheke w menn. Pa cho non. Deplase menn. Toujou nan baz wi frè. Ya menn. De twa jou fanm sa ap kite misye. Sa m di w la, a m plen tèt madanm misye. Sa m di w la, e. M pa nan tenten non baz, m ap lage, paske m pral nan baz frè. Sa m di w la. Mwen konnen ti bagay mwen gen nan men fonksyone men. Yo, pa di m ansanm avè madanm ou ap panse toujou non, papa. Non, yo, fanm sa tèlman dèyè menm men. Yo, sa w bwè la men? Ban m wè sa w bwè la. Yo, wè sa men. Sa e sa k pase strès mwen moman la men. Yo, ban m di w papa, ou konn sa k pase men. Mete grenn nan moulen w men. Men gason.